Waw! Istwa sa se yon istwa ki tris anpil. E lè nou ap gade Landy kounya la li pa wè sa poul fè se ke se e al bwè prazon poul touye tèt li. Sa vle di nan ka sa gen de sitiyasyon yon moun ye, li pa wè anwo l pa wè anba, sèl fason li wè poul te kapab santi li pi alèz poul pa sou moun ankò se tye tèt li. Ebyen se sa ke nou ap gade nan feyton sa, nou wè kote Landy li menm li pran desizyon poul touye tèt li apre ke li al fin pase yon gran moman avèk yon nèg, nèg la te tèlman brè bagay poul te kapab arive fè Landy mechanste, sa vle di lèl fèl mechanste a nou wè ke Landy li te pran tout tann ansanm avèk nèg la paske li te dwe gen kèk bagay li te asèpte nèg la brè bagay jiskaske l fè Landy prèske menm mache l pa ka mache. Ok Landy pa gen pwoblèm paske li reziye l, nou konnen fi se elastik li ye, gen yon lè ke lè l rive yon moman e lap wap tire l lap tire l apre sa lè w lage l lap vin atrisi menm jan. Ebyen se sak fè Landy li reziye l li konnen apre sa lap vin atrisi men depi l soti nan sa li ye a. Epitou sak pase lè l al chanje kòb, kòb la pa bon. Sa a vrèman sa bay anpil strès e nan ti tèt feyton sa. Pa bliye feyton sa nap jwenn li dirèkteman sou chanèl Tisè e Landy. E Tisè e Landy nou wè ki gen 2 sè ki pa gen menm konpòtman, pa gen menm tanperaman. Nou jwenn youn ki pran desizyon pou l travay, li pran desizyon pou l fè komès, li pran desizyon pou l al lekòl. E nou wè Landy li menm, e li pran desizyon senpleman pou l viv vi l nan yon fason ke ki pa nan yon bon eta, tankou li chwazi pou li mete espwa l sou moun san li pa chache mete konesans li deyò oubyen pou li pa chache aprann anyen e lè l ta jennen pou l ta debare sou li, senpman li mete konfyans li nan moun senpman. Se sa k fè nou wè, apre kòb la, apre ke Landy te fin rele dam nan pou l di l konsa vin dèyè vye kòb li a, paske li panse l pa ta ka jwenn li. Epi tou ba w. Men l al chanje kòb la, lè l rive, kòb la pa bon. Kisa ki pral nan tèt Landy kounya? Èske pandan kòb la pa bon an, èske l gen desizyon pou l tounen lakay? Non, tounen lakay la p ap bon pou li. E si ke ret nan lari a p ap bon pou li, e kisa pou l fè? Eben, li kòmanse ap reflechi, eben, li apiye yon kote, li ap kalkile, apre nan espas kote l soti chanje kòb la, paske mesye a di, si ke ou pa t konn vin chanje kòb la deja, mwen t ap rele lapolis vin pran w. Bon, nou panse ke si ke malgre kòb la pa bon, mesye a te kite kòb la nan men l, lè l rive, li te kapab fè fi a wè ke kòb li a, li ta bay kòb la, petèt fi a te ka twonpe, li te ka fè yon ti silans, apre malgre pi devan bagay la te ka grav pou li, men li te ka rale yon ti souf. Men, mesye a pran kòb la, li pa ba li l, okontrè, li di, si se pa yon bagay, mwen ta rele lapolis pou ou. Eben, se la ke nou wè Landy li menm, kisa li fè? Landy chwazi pou li menm, li di, an an, al lakay pa prete m byen, eben, kisa m pral fè? M ap chache yon lòt bagay pou m fè. Epi tou n ap gade Tisè li menm pou bò pa l, apre tout sa ke Landy fè, l ap kalkile, antanke manman yo mouri, yo de sè a li kite pou Landy ap chache mete tèt li nan tout sitiyasyon sa e li menm ki kenbe respè l, li prèske pa ka mache nan sosyete a. Sa se bagay ki grav lè w ap bat pou mennen bak ou byen epi tou yon lòt moun ap fè ou bouche figi w oubyen mache tèt anba, sa vle di bagay sa se yon bagay ki vrèman e ki ap domine lespri, se sa k fè nou wè Tisè oblije avèk dlo nan je. Èske pandan Tisè avèk dlo nan je a, Tisè ap panse? Premyèman, Landy ap fè bagay fè moun pale mal, men apre sa, li santi ke li gen yon sè, li ka manke yon bagay nan lavi l, paske se san l. E nou wè Landy pa gen desizyon tounen lakay li. Enben, kisa Landy li menm li deside fè? Li pa ka pran wout pou lakay. Li pran telefòn. Eben, nan pran telefòn, li kòmanse tcheke, e li kòmanse ap rele. Eben, nou wè Landy li menm, li pa gen pwoblèm paske li pa gen lechwa nan sans sa. tounen lakay la p ap rete byen. E konsa tou, e li ta retounen kote l te ye a, èske l ap jwenn nèg la ankò? Non, li p ap jwenn li paske nou konnen lè nèg sa yo fin fè mechanste sa yo, yo p ap chwazi rete lakay. E si yo ta rete lakay, pòt yo ap gen konbyen kle sou li, Landy p ap ka antre nan kay sa paske li gentan konnen kisa li fè. Se sa k fè Landy li menm li toujou la avèk telefòn li pou fè santi ke li gen anpil bagay pou tcheke, li gen anpil nimewo pou tcheke. Eben, Landy di kisa m ap fè paske men kòb la pa bon e m gentan mwen gentan rele fi a pou l vin touche, eben m pa ka retounen lakay mwen kounya la, kisa m ap fè? Ban m tcheke paske nan tcheke m nan mwen gen plizyè moun petèt mwen kapab jwenn yon bagay. Eben, pandan ke li pral tcheke, eben, men Tisè li menm pa ka kenbe dlo nan je. Tisè sètoblije avèk yon mayo l ap siye je l, dlo ap desann, dlo ap ponpe nan je Tisè, e Tisè chita yon kote, l ap kalkile, paske li wè sè l la, e se yon sè ki deja pèdi. Se yon sè ki pa konnen kisa pou l fè. Se yon sè ke ki mete lavi l an danje. Se yon sè ki fè l ap mache wont nan sosyete a. Li fè l santi ke li pa sou moun. Li fè l santi ke se yon sè li pa konnen kisa pou l fè. Eben, kounya la, Tisè li menm, li chwazi ke pou l avèk dlo nan je sa, e paske li pa konnen ki kote li ta pran. Eben, apre tout bagay yo, Landy li menm, li pran telefòn, li di, anben, m ap tcheke, si m soti la, m pa bon, li sone telefòn yon premye nèg. Kisa nèg la fè? O, Landy, ou menm? Landy wi di, alo. Tèlman Landy gen pwoblèm, li menm salye l pa menm tan pran tan pou l salye nèg la menm, li di, èske w pa gen lajan la pou ta pote? E nèg la li menm, ki nan machin li, bon, li di, li pa menm gen kòb pou l mete gaz, menm dlo pou l ta mete nan machin li. Landy di, anben, pa gen pwoblèm, l al tcheke yon lòt nimewo. Ki nimewo? Bon, l al tcheke lepè sa, lepè sa li menm ki avèk kòlèt li tou debwaye e li ap di, o Landy, ou menm, kisa ou gen pou di? E l ap di konsa, èske w pa gen yon ti kòb la ke nou wè? Mesye a di konsa, kòb, w ap vin pale afè kòb nan moman sa ke nou wè, li di li pa gen kòb. Nan afè kòb la, bagay, li pa di l wi, li pa di l non, men li difisil. Ebyen, Landy di, m ap tcheke yon lòt nimewo, paske li gen plizyè nimewo telefòn. E vin tcheke yon lòt nimewo, pandan l vin tcheke lòt nimewo, pè sa a, kisa l di? Bon, l di, ou menm Landy, chak fwa pou ou rele m se yon afè kòb, ou pa janm gon lòt bagay. Sa vle di, Landy ta sipoze gen yon lòt ide ansanm avè l oubyen yon lòt pawòl ansanm avè l, men malerezman, ke pou le moman, Landy se nesesite lajan li genyen. Li di, anben, pa gen pwoblèm. Si ke w bezwen lajan, mwen gen yon bòs, mwen gen yon bon patwon m ki konn travay la, bon boul bòlèt, ann ale. Landy pa konn bagay sa. Li tcheke yon lòt nèg. Ki moun li tcheke? Se yon timoun li te konn pran plèzi ansanm avè l e ki te konn ap mache nan pay bannann oubyen al pran ti plezi e nou konnen fè ti lago, timoun, eben, ke depi nimewo sa sone, e ki moun li ye, men Bègòm. Bègòm ap niche chodyè, podyab, e kilès Landy al rele, se Bègòm. Lè Bègòm wè nimewo a l kòmanse, èske w toujou dous la, li toujou ap bay lòt pawòl toujou, li di non se pa sa, èske w pa gen ti kòb? Bègòm di, ki pawòl kòb sa? Li sètoblije akwoche, li di non, m pa gen kòb, w ap vin pale afè lajan la. Li te tou pa dous, petèt l al lavil li ka dous, men ke l pa gen kòb, li sètoblije koupe apèl la. Ok, nou wè, pandan Tisè apre l fin kriye, li ap antre, men moun ki Landy dwe a ap chita tann li trè lontan, li pa janm ka wè Landy. Men Tisè parèt, li di Tisè, li di Landy rele l vin touche kòb la, men Landy poko vini. Tisè gen yon ti souri paske l tande li pale Landy kote Landy di li touche li pou l vin touche kòb la. Tisè panse ke Landy jwenn kòb la vre. Li di malgre l pa konn nan kisa l fè kòb la, men li kontan. Men malerezman, kòb la pa bon. Nou wè Landy kontinye ap tcheke toujou. Chak moun li tcheke, anyen pa mache. Kisa Landy ap fè nan ka sa a? Paske si anyen pa mache, nou wè li di en en, mwen pa gen lechwa, mwen pa ka viv nan sitiyasyon sa a, sa m ap fè? M ap touye tèt mwen. Landy, ti kòb li te genyen an nan bous li a, kòb sa a, li pa ka rezoud ti kal nan dèt li dwe, men li kapab rezoud lanmò l, li kapab rann li retire l sou moun. Se sa k fè nou wè li dezipe l, l ale, l al achte yon bagay, l al achte klowòks pou l kapab al bwè. Epi tou pandan l sou wout la, li prale nan rak la, men yon bregenn, yon nèg ki ap fè dil, epi tou gen lòt chèf nan wout la, e yo rele l, bòs la rele l. Ebyen l di m ap fè yon ti poze. Pandan l ap poze, kilès li wè k ap pase? Se Landy, byen anfòm. Li di, waw, mwen gen yon ide wi. Ebyen pandan l di gen ide sa, men Landy ki pran yon rak pou li, ebyen li gentan kòmanse ap debouche bagay, souke pou l kapab bwè. Epi tou misye pral parèt an parèt pou li konsa Landy gentan bwè. Èske l ap mouri? Mezanmi, frè m ak sè m yo, istwa sa vrèman gen anpil bèl leson ladan l. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou silvouplè, aktive klòch notifikasyon an pou nou kapab toujou rete konekte. Epi tou pa bliye pase abòne avèk chanèl Ti sè Elandy a. Gen bagay nan ti tèt feyton sa, nou kapab jwenn anpil anpil bèl leson ladann. Mèsi avèk chak moun ki t ap gade videyo sa. Espere nou pou yon lòt videyo.